Mesye dam, si n ap renmen, nou renmen. Prensip. Si w p ap renmen, ou pa renmen. Kòman ou fè di m ou renmen avèk yon nèg oubyen ou renmen avèk yon demwazèl, ou pral kite bagay, fò nou p ap ka kontinye, poukisa? Paske lè w ekri, moun ou pa jwenn, moun nan pa reponn ou alè. Ki rans sa? An pou sa w ap kite? Mande yo, mande yo, aba yo la. Anvan w gen pou kite, ase, si se pou sa w kite yon nèg, si se pou sa w kite yon fanm, monchè, anvan w gen pou kite. Èske w tande sa m di w la byen? Si w ap kite, kite pou yon bon rezon. Kounye a, menm si yon nèg, menm si yon fanm twonpe w, fò w ta reflechi byen. Fò w ta reflechi byen, byen, byen anvan w pran desizyon kite a, paske si se pou twonpe a w ap kite, mon ami. M pa ap ankouraje enfidelite non, men gen pwoblèm. Tonnè kraze m gen pwoblèm. M sonje, m te trè jèn, m te trè jèn. Bon, lè m di te trè jèn, m ankò jèn. Se gwo, gwo, gwo zo m gen, men menm trè jèn. Wi gason m, kenbe. Yon demwazèl ki di Marcus, tu sais quoi? M di m pa konnen, li di nou p ap ka kontinye non, m di sa k fè sa? Wi, e m pa santi ou respekte m ase. M di kòman m pa respekte w la? M konn joure w, m konn manke w dega, kòman m pa trete w byen? Li di non, m pa santi sa, m pa santi ou fè m, ou pa, m pa erez avè w. Mwen menm, kòm etan done ke m pa yon moun k ap fòse moun fè anyen, bon, men fò m ba l yon repons. Li panse m pral rive devan l pou m di, Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Non, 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 non. Se pa konsa m lage l, non. M gade l tan, epi m di, Se pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ka viv avè m. Di m kiyès ou pral twouve, moun ki pafè a pa egziste. Si w gen yon twou ke m pa ka konble, se pa yon rezon pou voye m jete. Konnen lavi a genyen revè, lè w kouri pou lapli w tonbe larivyè. M ap tann manzè kounye a pou m tande sa l pral di m. Manzè di, m chanje lide.